Bonjou, bonswa, sa depann de a ki lè e ki kote n ap gade m nan videyo sa. Sa se Sans Limite TV Show. Mwen se Venette Jean Pierre e m ap di nou mèsi dèske nou abone avèk chanèl mwen an. Mwen deside pou m fè show sa, se paske mwen bezwen konekte avèk fanmi m, zanmi m e tout fanatik ki abitye wè mwen nan dans pèfòmans, nan film, avèk nan pyès teyatral. Pwogram sa a rele Sans Limite TV Show. Se yon espas an kreyòl ki vini pou edike, enfòme e pou pote solisyon a tout pwoblèm ki parèt difisil. N ap gen dè envite, n ap gen dè espesyalis k ap trete dè sijè trè enpòtan k ap vin pote anpil rezilta bay kominote a. Sans Limite TV Show mete ansanm talan avèk pasyans, avèk pasyon pou kominote an k ap gen bèl eksperyans pou yo kapab wè demonstrasyon nou yo avèk prezantasyon nou yo. Pwogram sa a, non sèlman l ap kapab ede nou, men l ap montre yon lòt vizaj de Venette Jean Pierre, paske mwen vle pataje avèk nou resous avèk tout koneksyon, non sèlman koneksyon, resous avèk tout sa ke m genyen nan mwen menm. Donk, m ap remèsye tout moun ki te abone, ki te konekte avèk mwen jodi a. Ankò yon fwa, mwen remèsye nou tout. E si w poko abone, w ap kapab fè l. Pa bliye 3 bagay ke nou sipoze fè pou mwen. Se abone, pataje e like. E m ta renmen ke nou, m ta swete ke nou te renmen videyo sa, e n ap toujou kapab rete branche pou yon lòt videyo ankò. Men avan m ale, mwen ta renmen remèsye Crystal Star Beauty ki te fè bèl vizaj sa pou mwen, avèk Tasha Collection ki wololoy. Sans Limite TV Show, mèsi e a la pwochèn.